Salut, bonsoir, bonsoir. Kali Hélène Kassav Vodou lan emisyon Vodou Lakay, abobo pou nou. Nou di tout fan emisyon Vodou Lakay, mèsi paske ou gade videyo, pataje videyo, like videyo nou yo. E nou pou tout moun ki achte liv lan, lulu.com, lan Barnes and Noble, The Truth About Voodoo. Nou, Hélène ap kontinye dezyèm pati a avèk nou pou nou kontinye pale de pwofesi an, paske daprè nou wè jan ke sa k ap fèt an Ayiti an, li enpòtan pou nou rafrechi memwa anndan pwofesi a. Paske tout moun ki pa kwè ladan l yo, m byen kwè kounye an nou wè. Nou wè kounye an, pa vre? Nou wè kounye an. Men m konprann gen anpil nan nou, petèt filozofi sa gen dwa yon jan twò wo pou nou, e sa fè nou pran san nou, pou nou jan nou konprann li, jan nou wè l lan, pou sa ou menm pou wè si w ka konprann. Abobo pou Hélène. Abobo pou nou, n ap kontinye ansanm avèk emisyon nan, ki se emisyon Vodou Lakay, ki fèt ansanm avèk Manbo Carly epi Manbo Hélène, nan pote travay lwa yo ba nou anndan lakou yo, anndan kay ou, kèlkanswa kote ou ye nan mond la, w ap ka tande emisyon sa, ki se emisyon pa w la, Vodou Lakay, avèk Kassav, ki se konbit zafè vodou. N ap kontinye pou nou fè w konnen nan pwofesi a, tout sa k ap pase anndan peyi Dayiti, li ekri anndan pwofesi a. Ou menm ki se yon vrè vodouyizan ki pa mete rad sou ou kòm vodouyizan paske w renmen koulè blan, ou pa mete rad sou ou paske ou santi w fyè lè w mete 50 tonn twal sou ou pou w ap deplwaye anba perisil, yo rele w manbo. Piske w mete yon talatann sou ou, ou ouvè kò w avèk yon rad maryaj moun kenbe trenn pou ou, yo rele w gwo oungan. Ou gen pwoblèm dèske w mete yon slip ki rele tami, ou panse se yon bagay ki vann pakèt kòb epi w ap griyen kò w anndan yon perisil avèk yon sandal Reebok nan pye w, ou panse se yon gwo afè w ye, ou rele moun ki vwayaje, ou se gwo oungan, ou gen perisil. Youn sa pa fè mèrd pou vodou. Nou di, nan moman la, pwofesi a te di, gon kote nou rive, vodouyizan yo, nou pral fè apèl avèk nou, nou pral fè yon entèpelasyon astral ki pou bloke tout chenn dezòd ou wè k ap deplwaye anndan peyi Dayiti. Nou kòmanse wè konsekans la, paske chak grenn peyi anndan depatman an Ayiti yo, travay sou rit mistik pa yo pou pote konsèy avèk patisipasyon lè van an mande pou travay la fèt. E kòman l ap rive nan lakou kote bagay la kòmanse a? L ap vini avèk van an ki se youn nan pi gwo fòs tou ki anndan 4 eleman an ki anndan vodou a. Kounye la nou gen rezo sosyo ki ka bay zye w konesans pou wè, men kontak mistik la li fèt avèk sou van an. An nou gade avèk envazyon epi evazyon ki pral genyen pou l fèt anndan peyi a. E anndan envazyon an tou, pwofesi a te di, gen yon pakèt moun ki deyò ki p ap gen chans retounen. Ou deyò, w ap tou ret deyò paske w te yon trèt pou peyi a. E pwofesi a di tou, nan travay ki pral gen pou l fè ki se yon triyaj alamen an, kèlkanswa kote w ye depi w se Ayisyen, w ap jwenn jijman w. Pa konprann lè w deyò w al kache pou reyaksyon vodou a ki se jijman pou nou menm ki pa gen konsyans ke gon gwoup de moun ki te ba nou endepandans ki pa lòt lè ke pouvwa lanati. L ap difisil pou nou konprann sa Manbo Elèn ap di a. Sa Manbo Elèn ap di a e vre wi, e pa paske l fou non. E pa paske l fin manje vant li plen l benyen vin pale la a. Paske lè m fin manje vant mwen plen e kouche m t al kouche pou m fè syès, pou m fè dijesyon, m pa t ap vin kanpe la pou m ba nou levanjil la. Men nou genyen yon òdè, yo òdone nou pou nou pote travay sa a ba ou pou kèlkanswa kote w ye nan mond la paske w pa ka jwenn avèk nou. Anndan pwofesi a, ap gen evazyon. Evazyon, n ap evade, n ap kite peyi a, nou pral chache rekou lòt kote. Kisa k ap pase la? Yo rann nou evade. Nou kite peyi a, n al plizyè kote. E Chimi, nou ale nan Chili, n ale nan Brezil, n al Kanada, n al Lafrans, n al Gwadloup, n ale Matinik, n ale kibò? Bahamas. Bahamas, n al nan Etazini, nou pran Kiba kounye a, kibò nou prale? N al Gwatemala, n al Pewou. Meksik. N al Meksik, Ondiras. Nou eparpiye tout kote nan mond la. E lè nou rive kòman yo trete nou? Yo trete nou kòm dè zabruti, dè valpa, dè voryen. Nou akize tout kote. E yon pèp ki avèk yon endepandans rich avèk fyète, kòm premye pèp nwa ki lib e endepandans nan mond la ki trè rechèche, nou ta sipoze trè akeyi nenpòt kote nou rive, menm jan avèk jan l te ye lontan an. Yo vin konsidere nou avèk degou e repiyans anndan pwofesi a. E ou menm ki di w se kretyen jodi a m pral fè w konprann kretyen pa min anyen pou pouvwa vodou a. Poukisa Jean Claude Duvalier ki te bezwen konn kote l chita pandan l gen kwayans kretyen li pa t rele les évêques de l'église catholique vin di l pozisyon l? Pou sa l pa t rele monsenyè yo, pè yo, layik angaje yo, vikè, dyak, abe? Pou sa l pa t rele yo pou l vin di yo, vin di m ki demen m? Li voye chache lè vwayan peyi Dayiti, ki se lè vodouyizan, yon pèp ki trè rechèche dans le monde. Se sa k fè, si laverite k ap rantre nan pouvwa vodou a, se sa ki ekri ladan l, nou pral wè n ap fè yon bak anndan liv madichon an, ki di ke Dye a te trè boulvèse e pèsekite, li t ap chache pouvwa avèk fòs espirityèl ki kache nan nati a, li te oblije fè 41 jou, 41, li t al preche nan dezè la. Lè pou l te sòti, kisa k te vin rankontre l? Yon foul imans ki te abiye an blan. E lè l sòti, l te di, Voici le peuple immense de ceux qui te cherchaient. Nou trè rechèche kòm vodouyizan. Men malerezman, nou gen yon pakèt moun ki pa fòme de pwòp tèt yo, yo pa konnen kisa vodou a vle di. Nou rich avèk pouvwa mond la, nou pa konprann li. Men pou nou fè l, fò nou fè l nan tèt ansanm, nan respè youn pou lòt. Pa gen kote pou vin frape lestomak kòm se gwo ongan, tout pa m, tout mèt se wa, tout mèt se wa pa ka fè travay sa la. Nou dwe fè l nan respè, nan dignite, epi dan lafwa pou nou aplike sa k rele la spiritualité pwòp on fwa. Pa gen tout mèt se wa, mwen se gwo ongan, frape lestomak. Pa gen sa la. E, si w pa ka fè apèl avèk konesans, retire tèt ou. Se sa k fè m di w tout chikata ki nan vodou, tout oungan deplimen, manbo bèk fè, manbo dan long, tout moun ki rantre anndan vodou a, depi w pa ka fè travay ke vodou a mande asistans ou, ki se at least fò ta gen yon bagay ou konnen ou ka pote kole nan sa k ap fèt la, retire w. Li pa bezwen retire l, li pa ka vini tou. Retire w paske gon pil ladan yo sa fè nou pap ka reponn. Paske lè la pati angaje, vodou pral mande patisipasyon chak grenn moun ki konn poukisa l vodouyizan. E li pale de evazyon. Kisa nou wè k ap fèt la? Pifò moun ki te evade nan tan lan devan yo, ki se yon gwoup moun anndan peyi a ki manipile nou, ki rann nou pòv, li mete yon gwoup dominatè, pouse nou evade. Nan pouvwa espirityèl ki gen anndan peyi a, lè nou rive kote nou pa wèlkòm yo, nou pral tounen pou nou fè envazyon, pou nou rantre anndan peyi a. Ikonpri avèk lòt peyi etranje yo ki pral chache rekou pou vin nan tè beni, tè pwomiz, tè sakre ki pa lòt ke Ayiti. Ha! Sa m ap di a se vre wi. Jodi a la, nou wè genyen gwoup ki se menm jan yo te montre nou pèp Izrayèl la te kite Izrayèl, li te suiv Moyiz pou l te travèse lamè wouj avè l, pou l te men pèp Ejip la pou l te mennen l al ann Izrayèl. Di m, èske nou ka eksplike de kantite moun k ap kite Sendomeng pou l rantre anndan peyi Dayiti? Li se yon envazyon. Pawòl pwofesi a. E, answit envazyon an, yo di pral gen yon epidemi ki pral pouswiv avèk yon grèv de fen. Piske tout moun ki akapare de pouvwa nou yo, nou pa plante, nou pa wouze, tèt mòn yo an degradans, nou genyen erozyon, eboulman, glisman tèren. Nou pa genyen asistans nouriti pou ta kenbe pèp ki fè envazyon an, pral gen grèv de fen. Ki gentan kòmanse anndan peyi Dayiti deja. E li pral mennen yon epidemi de 8 mwa ki pral mete yon dekadans a pèt de vi ki pral fè 865 mil moun tonbe. Tout moun ki pa byen, tout moun ki pa kòrèk yo, nou pral oblije ranje kò nou, paske triyaj la se yon triyaj a la men li ye, li pa yon triyaj pasyèl. Atansyon tou pou pa pran nan DDN, deyò, deyò nèt. Paske yon pakèt moun k ap reve vin sou tè a p ap gen chans pou l rantre ladan l. Nou di abobo a foutayi awochè nago bilolo swa kongo pou lwa yo. Jodi a la l ap di pou ou, pou konprann kisa pwofesi a di. N ap kontinye anndan pwofesi ankò. Pwofesi a kontinye pou l di ke pòt dèzespri ouvè. Gen anpil moun ki anndan peyi a ki se dirijan ki pral dirije peyi a, yo pral posede avèk espri ansyen ewo yo pou rann yo zonbifye pou y ap fè bagay nonsense kote w pa ka konprann si yon moun te ka pran yon jan de aksyon konsa. Eksplike m, sa nou konprann? Men m ap gade yon mesye ki reprezante peyi Dayiti ka ale kote gen gwo chèf nan mond la pou l ta vin pale pou nou depi l rive l ap dòmi. Ou pa ka reprezante yon nasyon, ou vin yon kote kote se prezidan sèlman peyi ki la, ki pou pran desizyon, ki pou pale pou pèp li, ki pou defann pèp li. Kamera a montre w ap dòmi, ki pwoblèm ou? Piske w zonbifye, ou manipile, ou pa gen bon sans sou ou, ou pa gen kapasite pou dirije, e mennen yo mennen w la, ou pa konn si w anlè, ou pa konn si w atè, ou pa konn kote w soti pou tonbe la a, ou pa gen repons, ou pa gen kesyon. Ou oblije dòmi. Ki se prèv zonbifikasyon. Jodi a la la pati angaje, ki moun nou wè ki kanpe sou tout teritwa yo k ap frape? Le vodou ki se pèp imans ki trè rechèche a. Sa vle di pa gen ankenn kote ou menm ki son zonbi relijyon pou pral di lwa yo di si yo te la tèl bagay pa t ap rive pitit mwen. Non, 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 non. Nan kèlkanswa kondisyon, nan kèlkanswa sikonstans, le vodou toujou reponn prezan. Li pa tann moun mande l pou l entèvni. E nou pral wè nan brèf reyaksyon ki sa k pase la. Machin vwazen tonbe nan tou, 12 moun blese. Elikoptè vwazen deraye, moun tonbe ponyèt kase pye kase. Tren vwazen fè kolizyon. Machin ki te vin pou l fouye tou pou bloke travay sou fwontyè a, lannik rete l eksploze, l pran dife. A foutay! Piske nou dwe konnen nou menm ki se vodouyizan yo, kisa nou dwe aprann jodi a anndan pwofesi a? Nou pa gen M16, nou pa gen T65. Yo fè yo vini anndan lakay nou pou yon ti minorite zwit ki gen kontwòl avèk moun ki se manipilatè k ap mennen peyi a. Nou gen yon sèl zam anndan peyi a, li rele le vodou. E zam sa son zam konsyans li ye. Depi konsyans aplike, zam nan ka itilize nan tout 10 depatman an. E reyaksyon zam nan l ap rive rapid nan enfraksyon yon segonn. Paske lè m ap pran li pou m konprann nan poze tèt mwen kesyon, dans la cérémonie du Bwa Kayiman, pou mesaj la te disène, pa t genyen machin, pa t genyen elikoptè, pa t gen avyon. Avèk pouvwa lanati, pandan seremoni an ap fèt, van an pale. Dife pale. Dlo pale, latè pale. Li mennen kontak espirityèl ki mennen nan 4 kwen peyi Dayiti, epi menm kote a travay la fèt, nou wè eklè, lora lanati reprezante prezan, epi lapli tonbe, pouvwa espirityèl jayi. E konsa travay la te rive fèt. Sa vle di travay vodou a se yon sèl nou fèb, ansanm nou fò. Fon ti bak, ou menm ki pat janm konn li, fè pitit ou li pwofesi a pou ou. Pwofesi a di pral gen jou fènwa. Pwofesi a di ankò, nou pral bezwen yon gran manbo ki se vodouyizan pou nou fon entèpelasyon astral pou nou bloke tout sa ki genyen entansyon pran pou nou al pran nan menm zigzag ki te genyen devan an. Paske klète avèk limyè gen pou l fè parisyon n anndan peyi Dayiti e jou sa se pral yon jou mèveye, moun ki pral gen pou l dirije peyi a li gentan la deja. Nan pwofesi a, li te pale de katastwòf natirèl. Li te pale de inondasyon, li te pale de tranblemanntè. Anndan pwofesi a, li te pale de depa pou egzil prezidan ki te la a pandan bagay la t ap fèt la. Menm jou kote li voye vwayan yo ale a, se te jou ke radyo te di l pou l kite peyi a, pou l ale o Jamayik, paske si l pa ale, y ap vin arete l. E anndan pwofesi a, yo te fè l konnen si l pa kite peyi a, l ap mouri sou pouvwa a. Yo te di l tou, tout lokans fini. Jodi a ou menm ki gon peristil kontrebann, ki gon peristil makrèl, ki p ap fè travay lwa a. Piske nou bezwen monte sèn pou nou kase ponyèt pitit lwa a, nou fè yon inisyasyon 3 govi, 3 poul, 2 dra blan avèk enskripsyon. Nou menm oze di ke lwa ki rele Freda a, li pa sou tè peyi Dayiti. Nou dakò nou di tout sa yo. Nou fè inisyasyon nou, nou fè lè lye anba galeri kote nou fè inisyasyon nou. Men, nou pa t janm chonje yon fwa ke linisyasyon an, avèk sa ki rele prestasyon sèman ki fèt ladann nan, ki se donasyon a son an, li fèt dan lè bwa. Piske nou tonbe nan vodou, se dlo k mennen nou, van pouse nou anndan vodou. Nou pa konn kote nou soti, nou tonbe anndan peyi a kòm youn nan pi trèt. Nou eksplwate lang gèrye peyi a, lang konba peyi a, ki se kreyòl. Ipokrit ke nou ye, nou vann figi peyi a avèk sa ki rele fransè. An nou gade peyi Afrik yo. Yo rejte pouvwa lang fransè a, paske fransè pa t fè yo byen. Jodi a la blakawout anndan lakay mwen, blakawout anndan lakay fransè tou. Men ou menm piske ou gen yon tèt kalbas, yon tèt kokoye, yon tèt vid, ou santi w fyè lè w pale fransè. Epi pandan se tan, lang matènèl ou, ou pale l depi w sot nan vant manman w, ou di papa. Ou pa al lekòl pou sa. Kòman fransè fè lang ofisyèl mwen? E n ap kontinye pou nou gade tout sa k ap deklare anndan pwofesi a, li lè li tan pou fè yon vòl de fas pou w ka konnen kote w soti, kote w prale, ki kote w vle rive. Nou di abobo, awochènago, afoutayi pou ou menm ki se vodouyizan ki rekonèt ki moun ou ye, ki pran prekosyon avèk atansyon anndan lakou a nan adore bòn yo, wòch yo, pyebwa yo, sous dlo yo, pou nou fè pouvwa vodou a jayi, e ou menm ki konnen lè vodou a bezwen ou fè entèpelasyon, pa gen kote pou yon bon pwotestan monte aprè lè vodou fin fè premye aksyon n, ou pral vin priye de ki lakyèl pri di w ap vin priye a kote l te patisipe anndan pouvwa e seremoni bwa kayiman. Di m ki bò l t ap viv ann Ayiti. Pa gen Kanaran ann Ayiti. Pa gen Jerizalèm Ayiti. E nou, kote nou ta dwe konsidere kòm la nouvèl Jerizalèm nan, yo rele l lavil okan. Nou tèlman trèt, nou sanwont, nou pa janm met pye nou la. Nou pito ale Okoto pou n al monte palè 360, 95 mach. Podyab. Lè w konn mye, ou fè mye. Abobo pou nou. Manbo Elèn pa gen ankenn pwoblèm avèk chalatan yo. Li pa gen pwoblèm avèk fo, ougan fo manbo, ougan deplimen, ougan ti kòsay, ougan vap mennen, ougan plim poul, ougan tè atè ki antre anndan vodou a. Men sa l ap mande nou. An nou aprann kòman pou nou chache konesans anndan vodou, paske pita ap pi tris. Rèl pral gen ka makorèl, ap gen plè avèk transman dedan. Kenbe l kòm gid ak flanbo, Manbo Elèn te pale nou, abobo nou tout. Pa bliye si w gen kesyon ksavvodou a commercial gmail.com, Kassav Vodou Facebook, Kassav Vodou YouTube. Pa bliye premye live lan ap fèt lan fen mwa doktòb. Si ke ou gen kesyon, ou vle nou reponn yo, n ap reponn yo live. E nou bezwen kesyon yo anvan fen mwa doktòb lan. Dènye samdi lan mwa doktòb lan, ke n ap fè live lan, fò kesyon yo deja la. Abobo. A la pwochèn.